Nan videyo sa, m ap pataje ansanm avèk nou kòman ou kapab fè nenpòt gran kòmand ou vle, ou ka kòmande nenpòt kantite machandiz ou ye, san w pa al nan afè peye dwàn. Alò, lè m di pa al nan afè peye dwàn nan, se pa dwàn ou p ap peye, men se pa ou menm k ap peye l. W ap fè kòmand ou otomatikman, ou fin fè kòmand ou, w ap tann founisè a, w ap chita lakay ou pou tann founisè a livre w machandiz ou. Sitou ou menm, si w ap viv Etazini, petèt se yon moun ki apèn antre Etazini, ki petèt, menm lè ou gen dwa la lontan tou, men gen kèk dosye nan afè dwàn ke w pa konnen, ou pa gen bwokè ke w konnen ki ka jere, ki ka ba w sèvis sa. Ebyen, n pral aprann ou kòman ou menm ou ka itilize metòd sa, san w pa nan al nan monte desann ladwàn. Alò, yon sèl sèvis m ap mande w, se abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w abòne ak chanèl la, ou ankouraje m pote pou nou nouvo kontni ki kapab ede w, ki kapab fè w avanse. E lè w abòne avèk chanèl la, lè sa ou fè kè m kontan, mwen menm m ap fè kè w kontan. Deja, nou pral pase dirèk nan videyo a. Byenvini nan videyo sa. Nan videyo sa, nou pral wè ansanm avèk nou e nou pral pale nou de Enkotèm. Alò, Enkotèm nan se kisa Enkotèm nan ye? Enkotèm nan se yon ansanm de kondisyon, m te kapab di w, alò, ki genyen antre vandè a e achtè a, lè ke w ap fè yon tranzaksyon. Sa vle di, lè ke w ap achte yon pwodui, ou dwe konnen kisa ki responsablite pa w e kisa ki responsablite vandè a an fonksyon de kondisyon pa nou. Mwen menm, le pli souvan, lè mwen ap fè tranzaksyon, alò sa nou wè yo la, se ansanm, se kèk pami plizyè enkotèm yo ki genyen, men nan sa yo m te kapab di w, genyen, an nou di 3 jiska 4 ki sanse pi enpòtan pou nou. An nou pran le ka ou genyen premye a ki se EXW. Alò, EXW a ki sa l ye li menm? Se ke kondisyon an se ki sa l ye? Ou menm se vandè a, li responsab sèlman pou l mete pwodui a a la dispozisyon w. Sa vle di w ap gade tout rès tach sa yo ki rete a, se pou ou li ye. Ann pran egzanp, w al achte yon machandiz Lachin, ou chwazi tèm EXW a. Sa vle di, lè w fin pran, lè w fin peye machandiz la nan antrepo a, y ap sèlman mete l disponib pou ou. Se ou menm ki pral chaje l, mete nan machin ou, mete li nan kontенè ke w ap, kontенè w ap mete l lan. E anplis, se ou menm ki pral fè pwosesis pou dwàn ekspò a, sa vle di, pa bliye, jan m di nou an, ou gen 2 jiska 3 dwàn. Alò, lè m di 3 dwàn nan, sitou yon moun ki ann Ayiti, pwodui w la, non sèlman li pase nan dwàn ekspò, ki twouve l nan peyi, nan peyi kote w ap achte a, tankou Lachin, e ou gen dwàn de tranzit, lè ke li pase, e lè l fè tranzit la, e tankou yon koli, yon machandiz ou gen ou achte ki pase pa Etazini oubyen ki pase nan yon lòt peyi, kanmenm li fè yon tranzit, li pase nan dwàn, gen yon tès devalyasyon ki fèt ladan l. E anplis, se ou menm ki pral, m te kapab di w transpòte l ankò, jis pou al mete li nan bato a, epi tout rès pwosedi ki genyen yo, se ou menm ki pral responsab li, lè w chwazi tèm EXW a. Ou gen yon dezyèm ki se FCA. FCA, lè ou chwazi tèm sa l menm, ki sa l ye? Non, vandè a li la l ap mete machandiz la a la dispozisyon w. E anplis, se li menm ankò ki pral, k ap, m te kapab di w, k ap chaje l pou ou, e li k ap responsab li pou l fè l pase nan dwàn ekspòtasyon an. E anplis, se li menm, alò, e se li menm, alò, an nou di dokiman de dwàn yo, dokiman dwàn ap bezwen yo, se li menm k ap ba ou l. E anplis, se, alò, sa w ap gade la ki, m te kapab di w ki yon ti jan palm lan, se responsablite pataje l ye. Sa vle di sa pri acheminman, lè ke ou pral pran koli sa pou al mete li nan bato, ou pral mete l nan bato oubyen nan kontenè oubyen nan avyon, kèlkeswa fòm de transpò a, se nou menm ki pral fè l ansanm. Apre sa, tout rès responsablite sa yo, se sou kont ou l ye. Men etandone ke nou menm, ann pran egzanp ki pral antre nan domèn nan, e gen de tèm m pa konseye nou itilize. Mwen menm, tèm mwen le pli souvan mwen plis itilize se DDP a. DDP a ki sa l ye menm? Ou sèlman dwe disponib pou resevwa koli w. Ou sèlman disponib pou resevwa koli w. Apre sa, ou gen lòt tèm ankò ki se DUP. DUP an, se ke ou menm responsablite se dedwane, otomatikman ou fin dedwane pwodui an, lè sa, ou menm ansanm avèk, alò, n ap antann nou pou nou transpòte pwodui a lakay ou. Alò, sa ka rive se ou menm, pandan w vin dedwane l la, ou pote pwodui a ale pou kont ou, e sa ka rive tou se, m te kapab di w se antant lan. Nan antant lan, founisè a te sipoze vin ba ou l dirèkteman lakay ou. La ankò w ap gade, se toujou menm bagay la pou DAP a. Alò, DAP a avèk DAP a ansanm avèk sa ki diferan ladan l li menm, se ke DAP a, ou gen lòt responsablite ki pataje, se taks la. Sa vle di, alò, lè ke w ap debake a, debakeman, ou menm, ou responsab li tou. Mwen menm, le pli souvan, mwen menm, mwen toujou mande nou itilize tèm sa yo ki se DDP a. Lè ke w, ann pran egzanp, le ka ou menm k ap fè yon kòmand ki petèt machandiz ou a pral fè yon tranzit Etazini, le pli souvan, tèm ki bon, k ap bon pou ou a, se DDP a. Pase, si ou al pran yon lòt tèm kote ou pral bezwen pou al dedwane e gen de dokiman y ap mande w pou dedwane, lè sa, li p ap nan avantaj ou. Men, lè ke se founisè a ki responsab tout li menm, dokiman, gen de dokiman de dedwànman, se li menm ki pral responsab li pou l ba ou. E anplis tou, youn nan bagay ke m kapab toujou mande nou, bon, etan done ke m gen yon videyo dirèkteman m pral fè sou sa menm, se ke gen de seri de pwodui, avan nou achte l, fòk nou konnen èske vandè a, li menm, li gen yon sètifikasyon pou li. Èske li gen aksè pou l vann li? Ann pran egzanp, mwen gen yon zanmi m ki te achte, m kwè anviwon prè de 800 dola machandiz, men se te mak depoze li ye. Mak depoze a se kisa? Ann pran egzanp, se mwen menm ki ale nan yon faktori, alò, m ale sou Alibaba, mwen mande yon founisè ansanm avèk tout papye legal e non an tou fò l anrejistre legalman pou sa fèt, epi mwen mete logo m. Ann pran egzanp, ou ka pran Joker Elektwonik, ou ka pran Panas, ou ka pran lòt gwo konpayi yo tou, tankou Levi's, si nou prale nan vètman, nou ka pran pou vwati, nou ka pran Toyota. Otomatikman moun sa yo menm mak yo a yo anrejistre, ou menm ki pral kòmande pwodui sa, ou sipoze gen yon, m te kapab di w, yon sòt de atestasyon ki apwouve ke ou menm ou ka vann pou mak sa yo, le ka ke w ap achte an kantite, paske si w ap achte kèlke grenn ou douzèn, yo ka toujou panse se, yo ka toujou fè l fè pati de fè pèsonèl, se bagay w ap achte pou itilize. Men depi w ap gon kantite ou fè, monchè, y ap di w se biznis ou pral fè, ou sipoze gen otorizasyon pou vann pwodui sa. E anplis tou, moun k ap vann ou an, li sipoze gen atestasyon ki pwouve ke li menm li kapab vann pou Toyota an gwo, oubyen pou Levi's, kèlkeswa youn nan mak mwen pran yo. E sa k fè fòk nou bat, m te kapab di w, pou erè sa pa rive nou lè n ap achte, pou nou pran anpil prekosyon, sitou mak depoze yo, pou nou pa gen pwoblèm, pou nou pa pèdi kòb nou. E deja, mèsi, e n ap rankontre nan yon lòt videyo.